To mendèv la li vin bese sou bout tè sa a, ann Ayiti, ebyen, Ewopeyen yo menm, y ap pral chèche dè nwa ann Afrik pou yo mete dan lesklavaj isit ann Ayiti, dan la Karayib e ann Amerik. D'où, e sa ap di komès triyangilè la. Se ale ann Afrik e vin avèk nèg yo bò isit lan, mwen di nèg, les esclaves, e vin mete nou nan lesklavaj, paske yo pa t, e pa esklav yo te kidnape, se de moun ki t ap viv nan fanmi, nan fwaye yo, ke yo pran, yo vin mete nan esklavaj isit ann Ayiti sou bout tè sa. E eksplwate yo pou fè yo kreye de richès e answit pran yo ale vè Lewòp al fè lajan, al fè kòb. E ke gen anpil moun k ap di, men sa k fè ke moun sa yo, yo pa t ka defann tèt yo, sa k fè ke yo kite de moun vini jis pran yo pou vin mete yo yon kote? Sa pou n konnen, e 15èm syèk la, te gen yon pakèt dekouvèt, te gen yon pakèt avanse ki te fèt, e ke dekouvèt, avanse sa yo, sitou yo te fèt nan peyi Lewòp yo. Oke? Yo te fèt sitou ann Ewòp, paske se yon peryòd kote Lewòp te au cœur du monde pa rapò a yon pakèt dominasyon, kit se dominasyon ideyolojik, kit se te dominasyon politik, kit se te dominasyon teknik, se yo menm ki t ap mennen. Ideyolojik, nou konnen avèk legliz katolik ki li menm te gen menmiz sou mond lan, oubyen sou bout pati kote yo te ye a, ann Azi, ann Afrik e lòt kote ankò. Ideyoloji politik, se yo menm ki te defini chak kote kòman y ap repati li, e chak kote yo pran pou yo mete o sèvis yo. Gen de peyi ki di yo pran tèl pati pou yo, lòt peyi di yo pran tèl pati pou yo. D'où, n ap wè gen peyi ki pale espanyòl, gen peyi ki pale fransè, gen peyi ki pale angle, etsetera. Se de peyi sitou ki te kolonize pa de peyi ewopeyen ki te genyen, donk, lang, eritaj lengwistik lan, li rete pou zòn sa a. Pour dire que dominasyon an li te sou nou nan sans ke ni wayote, ni papote, le pape k ap defini kisa yo menm, kòman y ap repati lemonn, paske yo te pretann ke yo vle al evanjelize les barbares, les pèp ki pa t ko konnen levanjil, e la royauté li menm ki te dèyè richès, dominasyon, eksplwatasyon. E se ankò pral gen yon klas ki kreye la, klas ekonomik lan, donk sistèm kapitalis la tou, paske lajan sa yo k ap fèt la vin kreye yon klas moun ki gen lajan ladan l. Dominasyon teknik osi, paske avèk l'invention de l'imprimerie, de la machine à vapeur, pwofesè a konn sa byen, e ke lemond konnen yon esò. E kote bato a vwal yo vin disparèt, e ke lòm kounye a la avèk envansyon de machin a vapè, lòt bagay, vin gon pakèt pousi avanse k ap fèt. E bato, konstriksyon bato leje, des choses comme ça, vin fè ke lòm kapab vin ale pi lwen. Avan yo te panse latè te plat, si yo te vwayaje, yo te kapab tonbe dan labim. Men, lè yo vin konnen latè won, kounye a la, konesans sa yo, yo pran l pou eksplwate e pou pwofite. Tout sa yo, se pou reponn a kesyon ki fè, rezon ki fè ke yo menm yo gen fasilite pou yo te kapab domine nou konsa. Dominasyon an nan kisa l vin chita? L vin chita sou yon sistèm deksplwatasyon, yon sistèm kolonyal, yon bagay mesye yo chita, yo menm ekri sou li, kote ke le code noir, yo fè konprann ke lòm, nou menm, le fèt ke koulè po nou diferan de yo menm, nou se des êtres inférieurs e ke yo konsidere nou kòm des choses, e choz la ou ka dispoze fè sa w vle avè l. Donk se te sou baz sa a yo chita pou yo menm yo panse yo kapab trete nou nenpòt jan. Mwen te di deja otoktòn yo, yo pa t ka kenbe avèk presyon de travay sistèm sa a te vle enpoze yo a, e gen e kontak tou yo te vin gen avèk lòt pèp de leksteryè ke yo pa t abitye, te vin fè yo mouri. D'où de 492 a 503, yo pa t reziste. Men, 1503, se te arive dè premye nwa ann Ayiti. Oke? Mwen wè gen yon rechèch ki fèt resamman ki montre ke ann Ayiti, genyen ankò dè tras de sivilizasyon tayino a. Se yon dekouvèt ki pa fèt, ki fèt pa twò lontan, yon chèchè ki rive nan yon zòn kote ke, jan nou wè yo nan liv yo, des personnes à cheveux très longs, ok, comme des Boliviens, m kwè Bolivi yonn nan kote nivo san endijèn nan rete anpil. E pwosesis pou vin enpòte nèg kòm mendèv sou la colonie de Saint-Domingue isit, e li te kòmanse depi 1503 et de manière continue jiska, bien sûr, 1791, kote ke nou konnen pral gen yon revòlt ki fèt pou di non a sistèm d'eksplwatasyon sa. Men avan jiska 1803, batay de Vètyè sa rive, se 300 lane nou fè nan lesklavaj. M ta renmen nou fè yon ti egzèsis kwonolojik pou n gade de 1503 a 1803 e de 1804 a 2025, n ap wè nou fè plis tan nan lesklavaj pase tan nou fè lib. Èske n konprann sa m di an? Donk, konprann byen wi, malgre wè depi 1804, y ap di de 1804, vwaye, donk nou pral gen 223 lane endepandans byento. 223 lane endepandans nou pral gen premye janvye, avèk 300 zan nou fè ap soufri nan lesklavaj. Donk nou wè eka ki rete avan nou konplete 300 pou l ekilib tan de libète nou konpatib a tan desklavaj ke nou sibi an, rete yon bon ti chemen toujou. Prè de 67 an, m kapab di. Donk, 67, m byen di? 77? Mèsi. Donk, lè nou te tande y ap pale de Ayiti, perle des Antilles, se pa t perle des Antilles pou nou menm kòm pèp, kòmsi tout richès ki t ap kreye yo, e se te yon bagay kòmsi ki ap fè peyi a pwogrese. Non. Se te yon perle des bandits ki te vin eksplwate nou pa bò isit. Tout richès yo, y ap prale vè Lewòp. Eksplwate min, eksplwate lò, fè yo pwodui kann a sik, lòt bagay ankò.